Jodi anivèsè m, pèsòn moun pa rele m, m pa konn sa pou m fè. M pa gen kado. Yeah. M ta konte biye sou sa, so m pa konnen. Pou moun konnen m gen sou wout mwen, m ap gade pou m wè kiyès k ap vini. Antouka, m ap ret tann. Kyèt mesye. Bagay sa son pakèt pwoblèm man. Jodi gwo jodi dimanch ou tande yon karantèn man. Kyèt! Ou pa ka sòti, ou pa ka bon ti dwòg man. Fòk ou ret lakay ou tout yon jounen. Tande se karantèn, karantèn man. Bagay sa son pakèt bagay man. Bon, gade sa k ap pase sou entènèt la la papa. Ah, ban m tcheke WhatsApp mwen, mwen si mwen gen mesaj. Oh! Gad koze mesye. Jodi a se anivèsè madanm mwen. Epi menm tèks li pa tèks mwen menn, sou stati m ap gad bagay yo. Oh oh! M pral bay yon ti sipriz lakay li papa. Enhen! M pral ba l yon ti sipriz. Li pa di m sa, l ap fè bagay yo an sekrè. Ebyen m pral montre li m gen ponyèt tou. Se nòmal, jodi an se fèt mwen, ou bliye si se fèt mwen, ou pa ekri m, ou pa rele m. Oh, jodi a e fèt ou cheri, e ou pa di m sa, m pa t konnen non. Men m publiye sou stati m. Anben de tout fason, ala bouyon nou gad sou m sòti, m ap sòti avè w. Bon, m p ap sòti. Paske ou pa t gentan avize m sa. Non, pa gen pwoblèm nan sa cheri, banm sòti. Non cheri, m p ap sòti. M p ap sòti, apiye la, m p ap sòti. Se konsa cheri, pou kisa w p ap sòti? Yo, m fache, m p ap sòti, m p ap sòti, m fache, m p ap sòti, ok, m p ap sòti. Non, m p ap sòti. Yeah, ou mèt cool, ou mèt cool. M p ap sòti. Cheri, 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 chèche yon kote pou kache, silvouplè. Kisa cheri? Mari m, chèche yon kote pou kache. Bon, pa t janm di m te gen. Antre nan douch la, n ap gentan pale, n ap gentan pale. Kite sa cheri, n ap gentan pale, n ap gentan pale. Kote la? Antre nan douch la. Ou mèt pase nan douch la, n ap gentan pale, n ap gentan pale. Cheri, poukisa w fè m sa? Salut chéri, Ah bébé, fò pa fè m bagay yo konsa. M pa ka ap gad stati w konsa. M pran kranp nan lestomak cheri, gon bagay ki pa ale. M ap gade sou stati w, m wè bèl bagay k ap fèt epi w fè m bagay konsa. Poukisa w fè sa? Ou te konnen se anivèsè m? Men cheri, ou pa t di m anyen. Eksprè m fè m pa di pèsòn moun sa. Non kòkòt, pa fè sa. Bagay yo pa fèt konsa cheri, m pa ka mari w epi w ap fè bagay yo sekrètman menn. Non, m pa fè l Si m pa t ap gad, imajine w cheri, si m pa t ap gade bagay sou telefòn mwen, m tonbe nan stati w, m pa t ap janm konn bagay sa. M mete l sou stati m kanmenm, m panse ke w wè l. Enben cheri, sa n ap fè, n ap sòti wi la. Non cheri, m p ap sòti. Mesye, gade kòman yon bagay fè fè mesye. Oh! Sa k mete m nan bagay sa jodi a la mesye? Oh! M pa gen madanm ankò cheri. Bagay la pa bon konsa. M pap sòti cheri, m pap sòti. Sak pase? M prefere ret lakay mwen, m pap sòti. Cheri, m pa renmen konsa. Jodi a gwo fèt ou, kite m, kite m envesti, kite m fè bagay yo jan m vle an. M pap sòti cheri, trankil, m pap sòti. Oh, kèt. Bon cheri, pou jan w renmen sòti epi kounye a pou di m pap sòti, sa kap pase konsa di m non. Ya, m fè chwa sa jodi a. Non, pa fè bagay konsa cheri. Kòkòt e pa madanm pa m nan, m pa konn, m pa konn madanm. Se ki? Sak pase la? Silvouplè, chèche yon kote pou kache. Silvouplè, na gentan pale, na gentan pale, silvouplè. Na gentan pale, na gentan pale. Cheri, ban m antre nan douch la. Non, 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 non. Ou mèt kite m antre nan douch la, pa gen pwoblèm. Mesye, gad sa k rive m, Jezi. Kisa m fè la? La. Oh, ki rès sa, mesye? Sak pase? Mesye, pa pa dous. Zanmi m. Antouka frè m, m pa ka mouri pou kont mwen non, depi jodi a la nou frè. Pa gen pwoblèm menm zanmi m, afè pa m pou lavi. Nou manje nan menm tab. Sa bebe. Pase. Kòman w ye? Chita cheri, m pa byen avè w. Poukisa menm? Paske ou pa rele m depi maten. Bon cheri, mwen stad se sa fè m vin lakay ou wi. M met rad sou mwen. Kote kado a? Cheri! Cheri! Se ki? Mi amor! Anndan douch la pa ka pran moun ankò. Anndan douch la, ni moun anndan douch la, li pa ka pran moun. Cheri, ki bagay sa? Cheri, m apèn sot benyen. Sa l ye la cheri? Cheri, ki bagay sa? M di w m ka wè bagay jodi a e gwo jou fèt pou bagay sa yo. Ki bagay sa cheri? M apèn sot benyen, cheri, m apèn sot benyen. M la pou kont mwen epi kabann nan la. Ou konnen m la pou kont mwen cheri. Non, ou pa ka la pou kont ou epi yon kabann gaye m ap Se mwen te kouche sou li cheri. Mwen se mwen te kouche sou li. Li gaye, m ap ranje l ok cheri. Se men ou te vin nan fè m fè vye panse la. Jodi a e fèt ou man m konn ba. Cheri, ou konnen madanm ou s on bon fi. Se sa m konnen men m tèlman fatige la a tou man. Kòman w te pase jounen an cheri? Anfòm. Ban m fè yon ti kouche la. Ay bebe, pou m bay yo. Ah w ap fè jounen nan travay. Cheri sa l ye la? Non cheri, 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 ban m esplike w, ban m esplike w, ban m esplike w cheri, ban m esplike w, ban m esplike w cheri, cheri, ban m esplike w, ban m esplike w cheri. Kisa w pral esplike m la? Ban m esplike w chouchou, ban m esplike w. Ki bagay sa cheri? Cheri. Cheri, ou konnen m pa pote sa li bay pou la Kite m esplike w cheri, kite m esplike w. Ki kaka sa cheri? Sa sa ye la? Sa bagay sa yo ye la? Oh! Gad yon kaka! Ban m yon ti ekleraj plis isit. Cheri, se bagay sa w ap regle la? Oh! Nèg sa menm, oh! Ban m yon ti ekleraj plis la ti jan. Gad yon kaka, nan kad yon kaka peye a nèg la di m sa l ye la? Ki malòbèy sa ki gen nan kay mwen la? Sinema k ap fèt la zanmi m. Sinema? Men cheri, ou ta di m sa bebe. Konsa menm bagay la fèt la, ou ta di m sa ki sipriz sa w fè m pou fèt ou an menm.